Pou moun k ap di m, eskize m, pou moun k ap di m kot mennaj mwen yo, nou konnen deja nan moman an m selibatè, m pa gen pyès moun nan vi m. Okontrè, m ap chèche yon mennaj nan moman an. Men, se yon nèg chòv m ap chèche. Paske m tande yo di, nèg chòv yo se nèg ki konn kijan pou yo trete fanm yo, se nèg ki, yo di m yo dous tou wi, m pa konnen. Kòm Kadilak pa chòv li pa manke cheve. So Kadilak pa yon nèg chòv. Pou moun k ap di pou mwen renmen Kadilak yo, m p ap ka renmen avè l, li pa chòv. Wi, wi, pa Kadilak. Wi. Kisa li? Li di la li bezwen a mennaj chòv. Ou chòv. Kadilak pa chòv, Kadi manke cheve. Ok, renmen a Kadilak. Ok. Kadilak, Kadilak pa fè si bo pou mwen. Kadi pa chòv. An jou la te fè si bo pou Kadilak. La te. Ki lè te fè sa? An jou la pa t fè si bo pou Kadilak. Kounya la w ap ansent. Oh, ki bagay sa? Men, depi ou bo ansent, w ap ansent, l ap fè ti bebe. W ap fè ti bebe pou Kadilak. Kadilak ap fè manman papa avè w. Oh, ki bagay sa? Mezanmi, Kadi pa chòv. M ap chèche yon nèg chòv. Kadi di l pa chòv, se cheve l manke. E nou ka wè l, li pa chòv vre. Non, m pa chòv. Nou wè? Se cheve l manke, so e zanmi m li ye tou, m pa ka al nan anyen avè l. Mezanmi, tout moun, depi w gon kontak nèg chòv, ou konnen l byen kanpe, li respekte fanm, vin nan DM mwen, voye foto chòv la, epi depi l valide. Antouka, nèg chòv yo, nou tande n gen bagay nan men nou. Bezwen chòv resan, paske yo di m nèg chòv yo dous. Yo bay lajan, yo konn pran swen fanm yo. Franchman, franchman, m pa bezwen lòt nèg, ban m yon nèg chòv. Non, pou moun ki di gwo 24 desanm nou ansanm nan, nou pa ansanm, se biznis n ap fè. Nou pral jwe Port Saint Lucie, se sa k fè nou ansanm. Sa pa vle di pou otan ke nou bagay ansanm avè l. Ala moun yo renmen zen. Jan bèl bèl, antouka, Port Saint Lucie tonight. Kadi se zanmi m li ye guys, m pa nan anyen avè l, menm si nou wè m ap manyen ti tèt li, se paske se zanmi m li ye. M ka fè ti kouche sou li. Si pa di nou ka fè ti bo non, sa pa ladann, sa pa ladann. Sa pa ladann, nou ka fè ti kouche. Nou konn fè videyo mizik ansanm. Exactement. M ka fè ti manyen l, mezanmi, men frè m, pa vre? E frè m wi, pa vre Kadi? Bò kwis? Non, bon, kot Bondye. Antouka, mwen menm tou, m selibatè e m ap chache yon fanm. Selibatè. Kòman nou ye men atis nou an Kadilak Mesaje a jan nou ka wè caption live la nou te tèlman kontan e bèl fèt yèswa e nou di tout moun sa sota mèsi pou akèy la pou lanmou yo te ba nou pou jan yo te deplase an foul e pou yo te vin danse djaz yo e yo paka tann ankò pou djaz la tounen Sarasota paske moun yo te vrèman enjoy yo te danse djaz yo e mèsi tout moun ki te felisite band mwen e m panse ke nou la nap travay pou fanatik yo. Jodi a la se Port Sainte Lucie ke l ye. Se Port Sainte Lucie, achte tikè w pou pa regrèt jodi a la. E jan m tande a la, m kwè gentan pa gen VIP ankò. VIP a gentan sold out. M pral fè yon bagay move aswè. Epi m genyen Bedjine. Bedjine. Port Sainte Lucie, are you ready? Ah ben frè m. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Depi m tande vwa sa, m gentan konn kiyès ki la. So aswè a la, nou pral fè yon bagay malè, nou pral fè yon bagay move Port Sainte Lucie, e deja m ap di tout moun Happy Holiday pou tout fanatik ki pral deplase vin fete Christmas ansanm avèk nou. Deja m ap swete nou Merry Christmas. Bon bagay. E deja, moun Pòt Sent Lisi yo aswè a la, fò m di nou, aprè Pòt Sent Lisi, demen si Dye ve se Orlando, n ap gen klas Kadilak Bedjine nan Orlando. Obi, ki next pwogram aprè 25? 25, donk sa nou gen 29. 29 Notre Dame Miami. 29, n ap jwe Notre Dame Miami. 31 desanm. 31 Indiana. Epi premye janvye, pou la premyè fwa, moun Kanada cheri, Montréal Canada cheri, achte tikè nou. Sa k pral gen Montréal, sa bon m pa pale l paske sa k pral gen Montréal la m pa ka pale l nan live la jodi a paske anpil bèl bagay ap prepare la e deja e djaz la gentan ap prepare li jan n tande a se yon live k ap jwe la. Ou pat janm prezan pou mwen. Ou pat janm te konn la pou mwen. Yeah. Nan moman m te plis bezwen w yo, nan moman sa pat bon yo, ou pat janm prezan pou mwen. Yeah. Lè m t ap soufri. Nou gen devwa nou lè Kadilak Bedjine ap vin jwe yon kote se mache an foul jan n toujou fè. Epi pa mache pou kont nou. Pa mache. Se pi gwo regrè w ap genyen si w vin nan yon bal Kadilak Bedjine ou vin pou kont ou. Si w pa gen mennaj ou avè w. W ap wè w kanpe, ou p ap jwenn menm poto pou w danse, sa pa bon menm. Paske jan djaz sa ap jwe la, e lè konpa ap tonbe, ou ka rete w santi w fristre anndan paske ou pa gen moun. Men an reyalite, sèl avantaj nou genyen, depi w wè n pran stage, nou kòmanse chante se hit nou chante sèlman. Fanatik yo kontan, yo selebre avè nou. E Pòt Sent Lisi, jan n te fè l Sarasota yè, Pòt Sent Lisi jodi a ap gen yon bagay nan men l. Jan w wè konpa ap jwe la, 25 desanm Orlando, nou konnen l deja, 29 Notre Dame Miami la ap gen bagay nan men l. Epi 31 desanm n ap Indiana, epi premye janvye, premye janvye Kanada cheri. Premye janvye moun Kanada yo achte tikè nou. Okontrè, m pa menm kwè rete 200 tikè menm ankò. Moun Montréal Canada pa rete 200 tikè ankò. VIP nou gentan sold out, nou gentan vann jiska 80 pousan biyè yo. Ti sekretè, mache, mache an foul. Mache an foul pou n pa regrèt. Paske sa k pral fèt Kanada, se lib atè. Sa bèl wi, se lib atè. Non m selibatè, m se yon bèl fanm. Antouka, mwen renmen nou anpil, fò m ale, m pa ka, paske m wè nou renmen zen, fò m ale.